Bonswa tout moun, sa depan de lè nap gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou ankò. Bon, nou wè tit la deja, nou ka wè kisa m vin pale jodi a. Jodi a m vin pale ansanm avèk gason yo menm. Ok? Silvouplè avan m kòmanse, m ap mande w pou w abone avèk chanèl la ou menm ki poko abone. Ou menm ki gentan abone m ap di w mèsi pou tan ou pran ou abone avèk nou. M ap di w mèsi anpil paske ou te pran tan w pou fè sa. Ok? Ou menm ki pral lan, pataje videyo sa tou. M ap di w mèsi anpil pou tan w ap pran pou fè sa. Ok? Jodi a kisa m vin pale? Lè ou son gason ou gen madanm ou oubyen mennaj ou ok bon map pale tankou madanm ou la ou nan kay ansanm avèl menm lè nou te gen kit nou gen timoun kit nou pa gen timoun menm lè nou ta gen yon ti kont ou pa dwe di moun nan kenpòt bagay paske poukisa mwen di sa aprè nap vin byen kantmenm ou pa sipoze di moun nan kenpòt bagay ki pou fèl fache e moun sa gen dwa ap panse pou tout vil nèt pa janm fè sa mesye yo nou di moun nan kenpòt bagay Dèfwa moun nan, menm lè nou vin, li vin rekonsilye avè nou, nou konn ap fè sèks a moun nan, epi moun nan, ou gen dwa wè l ap kriye. Oubyen sa, sa, sa l ap fè a vin pa enterese l ankò. Se pa anyen ditou ki fè sa. Se paske mo ou te di l la, pawòl ou te di l la, li vin ap panse avè l, paske li pa wè li menm ki ta pou chita, ki ta pou ap karese avèk ou jis arive pou ta nan fè sèks ok se sam vin pale nou jodi a se sak fè w pa dwe di moun nan kenpòt bagay ki pou deranje moun nan fòk nou konnen sa kap sa kap sòti nan bouch nou ok fòk nou sitou pou kretyèn kap priye yo bon lè moun nan fin ap pale lè yon gason avèk madanm li nan kont yap pale. Bon ou gen dwa chita konsa moun ap pale ou pa okipe l ou pa janm reponn li ou pa okipe l ok lontan m konn fè sa tankou lè mari m ap pale lè l di m yon bagay m konn pa dakò lang adan pa konn pa mòde ou konn sa m pa dakò m konn fache bay sa ok lè m vin imajine sa p ap mennen nilpa si l fache m pa okipe l m pa reponn li kite l pale pou kont li ok. Jis annapre, moun nan ap vin santi l raz. Lè l wè w pa reponn li, ou pa okipe l, l ap vin santi l raz devan w, l ap vin santi se li k pa t gen rezon, ou konprann? Paske lè ou menm avèk moun sa a nou vin rekonsilye, kounye a, ou pral di l, men tèl bagay ou te di m, mwen pa dakò, piga w di m sa ankò, pa janm fè m bagay konsa ankò, paske m pa dakò sa ditou. Ou konprann? Se sa menm. Men tankou sa ap joure sesi, ap joure lòt. Bon, sitou si ou gen timoun, ou pa di kenpòt bagay devan timoun ou. Paske sonje timoun li menm. Timoun se tankou yon makak li ye. Tout sa ou fè devan l, se li menm l ap kapte tout, l ap fè tout. Ou pa di kenpòt bagay devan pitit ou. Paske pitit ou a, se ou menm ki pou ba l endikasyon. Endikasyon familyal la, se lakay ou pou l sòti. Ou pa ka di kenpòt bagay devan pitit ou lè ou nan kont avè mari ou. Non, ditou, pa fè sa, mesyedam, pa fè sa ditou. Sa kapab fè timoun nan fè w wont demen si Dye vle, paske ou gen dwa gen yon envite lakay ou, epi menm sa ou te konn ap fè devan timoun nan, epi timoun nan li menm li kòmanse fè sa devan envite a, l ap repete kenpòt pawòl devan moun ki vin envite w la. Bon, ou pral wont. Sa ki koz ou pral wont, se ou menm ki fè tèt ou tò sa, se ou ki fè tèt ou mechanste sa a. Ou konprann, ou pa dwe di kenpòt bagay, ou pa dwe fè kenpòt bagay devan pitit ou. Mesye yo, lè nou nan kont avè madanm nou, lè nou kouche nan chanm nou, timoun dòmi, ou konprann sa m di nou, pa gen moun, nou ka rezoud pwoblèm sa a. Men, papa, tankou devan timoun nan pou n ap al di kenpòt bagay, li pa fè sans ditou. Li pa fè sans ditou. Evite di madanm ou kenpòt bagay. Evite di mari w kenpòt bagay lè nou nan yon ti kont. Paske sa, li pa bon ditou. Li ka fè moun nan ap panse pou tout vi l. Menm lè ou wè moun nan avèk ou, li t ap jwe avèk ou konsa, li t ap sesi, li t ap sela. Epi ide a vin frape nan tèt li, paw! Gon lòt bagay, li gentan chanje. Sitou pou fi, fi pa bliye fasil. Fi pa bliye fasil, ou konprann? Sèl bagay, m ap tou envite w, si w poko pran Jezi nan videyo a, pran ni, paske pa rete tan ankò. Pa rete tan ankò ditou, m ap envite w pran Jezi nan videyo sa a, paske pa rete tan ankò, n ap viv nan dènye tan an la, pou le moman kounye a. Paske tout sa k te ekri nan Labib yo, yo kòmanse parèt devan nou, paske l te di, depi nou wè bagay sa yo kòmanse vini, kòmanse parèt, kòmanse ap fèt, konnen mwen tou prè pou mwen vini. Ok zanmi m, ou wè konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Dakò bebe m yo? N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. M ap di w mèsi, ou menm ki abone, mèsi, ou menm ki pral pataje, mèsi, ou menm ki pral like. M ap di w bye. Pase yon bòn apremidi, ke Bondye beni nou.